Antouka, sou menm kesyon 17 milyon dola a, mesye, 400 mawozo pa pou kont yo non. Lanmò 100 jou pa pou kont li non. Madanm, mesye, n ap pale la de 17 milyon dola ameriken wi. Nou konnen se la baz de 400 mawozo. Kote ti nèg kapab konte kòb sa a? E mesye 400 mawozo kanpe min, yo di w ke yo pa retire, yo pa retire yon dola. 17 milyon dola klè, san wete. San mete. Enfòmasyon se ke chak fwa yo fin pale nan negosyasyon avèk les agents de la CEE, CCE, Cellule contre enlèvement, yo jete telefòn nan. Yo jete sim nan. Yo, chak fwa, yo kase sim nan. Chak fwa yo fin pale. Ah, bagay sa, nèg sa yo pa pou kont yo, monchè. Ok? Chak fwa yo fin pale. Ah, Louko Dezi. Ou wè nèg sa yo? Tande, nèg yo fò anpil, mon frè. Enfòmasyon! Enfòmasyon! La base de 400 Mawozo sont financés par le service secret des Dominicains. Sa w di m la? Pou destabilize le pays. E se yo ki ba yo anpil zam. Le service secret dominicain founi 400 Mawozo anpil zam. Gen anpil nan zam yo genyen la, e pa Etazini yo sòti. Se pa ti koze k gen la. Oubyen, alò yo pase, alò yo pase sou fwontyè la. Ban m poze yon kesyon. La frontière dominicaine haïtienne, ok, 400 Mawozo se yo ki gen kontwòl li. Donk, ou wè, nèg 400 Mawozo, nèg yo konn enpòtans yo. Se swa, dayè sa sou tab la, dayè yo ta gentan pase enstriksyon a Lanmò 100 jou pou touye nan moun yo. Trè byen. Konprann byen, madanm, mesye. Sa se enfòmasyon ke mwen m ap pale w la. E enfòmasyon. Ok. Enfòmasyon. Si y ap redi, y ap konprann pou bay menas, y ap menase yo, Yonyon kòm chèf baz la. Ki nan prizon, ki nan prizon. Yonyon se li ki chèf baz la. Konprann byen, madanm, mesye. E yo kondane l a pèpetite. Ki nan prizon, li kondane a pèpetite. Yo kondane misye a pèpetite. E y ap negosye avèk li anndan prizon paske se li menm ki chèf 400 mawozo a. Avèk nèg yo. De fèt, misye di nèg yo. Kenbe, kenbe. Kenbe, kenbe. E se misye k ap fè nèg yo kenbe la. Donk 17 milyon dola san manke yon yota. San manke yon. San manke yon dola, san manke yon adoken. Yo mande pou yo touche 17 milyon dola. Lanmò 100 jou. Lanmò 100 jou di ke li menm pa nan bagay konsa pyès. Nou sot eseye rele l la, misye di l p ap pale paske l poko nan sitiyasyon pou l pale. 17 milyon dola ameriken klè, san manke yon dola. E mentnan, lèzameriken, yo di ke yo p ap ba yon dola. Yo ap fè tout sa yo konnen pou yo libere ameriken yo, otaj yo. Ok, san yo pa bay yon dola, madanm, mesye. E fò n di gon depite, gon depite, gon depite. Sa toujou fèt, lèzameriken, yo menm lapolis amerikèn, pa nan bagay nèg sa bandi. Yo pa nan bagay konsa. Gon depite ameriken. E sa k fè? Nou pa gade pou nou wè. Ok, e sa k fè? Se lapolis di mond menm. Pa dwe negosye. Pa dwe negosye avèk bandi. Èske nou konn sa k gen la? Ezayi se sa. Èske nou konnen la, pa bliye. Se le moun k ap gade Etazini la. Paske pa bliye, an novanm nan la pral gen eleksyon mi manda. Wi. Administrasyon Biden nan dwe fè prèv li la. Donk ou genyen Repibliken e demokrat k ap goumen sou kesyon kidnapin sa la, madanm mesye, ann Ayiti. E sa k fè, ou pa konn kote modòd kidnapin sa sòti. Ou pa konnen kote modòd kidnapin sa sòti. Mèsi Esaü César. Isi! Maten Deba! Konprann byen, madanm mesye. Se de, n ap pale de yon gwo chif la, 17 milyon dola. Gwo batay la ann Ayiti, depi sou kesyon chout la, fout la avèk madan Simpson. Gon batay la ann Ayiti ant demokrat e repibliken. Paske an novanm la pral gen eleksyon mi manda. Si Joe Biden echwe nan kesyon kidnapin sa, si ta genyen jodi a, Ameriken ki mouri nan kidnapin sa, oubyen tout Ameriken sa yo ta mouri, m p ap ba w manti, li pral trè difisil pou le Parti Démocrate nan eleksyon mi manda yo, madanm, mesye, k ap pral fèt an novanm lan la. Men sa k gen la sou Ayiti. E sa fè mwen di nou ke fò nou swiv byen deba sa k ap fèt maten an nan emisyon Maten Deba sou kesyon kidnapin 400 mawozo fè a la. Tann mwen, ann fin pran zafè fanmi. Zafè fanmi li menm ki se yon ekspè nan kesyon sekirite. Zafè fanmi! Yon nèg ki fè Afganistan deja. Ou fè sa w konprann nan dosye sa a? Sa k ap fèt? Ok, bon bagay, sale, m ap salye tout moun Kafou e m ap salye Zafè Fanmi Ba, Souray, Nèg Chanèl, m ap big up tout Nèg Chanèl. Nou konnen se Zafè Fanmi pitit gason nou e m ap salye Junior Soldat ki Sendomeng k ap tande Maten Deba. Louko, jan w konn ap di la, men bon deba. Nèg yo bezwen antre nan peyi a, nèg yo pral fè sa yo gen pou fè a. Tande m byen wi mezanmi, byen rapid. Ok, yo di yo kidnape 17 misyonè ameriken. bagay gen timoun ladan. Poko janm gon moun nan CNN ki vin kriye, ni lè m ap pale timoun, timoun ameriken kote ke granma, granpapa sansib pou yo. Poko janm gon moun ki vin kriye nan televizyon ki di yo kidnape pitit yo Ayiti. Sa se premye bagay. Dezyèm bagay, daprè etik ameriken, antanke sòlda ameriken mwen menm ki fè tout gè sa yo, daprè etik ameriken, si se vre, se lè yo pare pou antre nan peyi an, m pral di w sa k pral fèt. Lanmò 100 jou tou fini. Paske yo p ap negosye avè yo. Daprè, si yo vin negosye avè yo, Kongrè pral antre ladan l. Dayè, daprè etik ameriken, ameriken pa negosye avèk bandi ni kidnapè. So, 17 milyon dola misye ap pale a, se bagay nan dòmi li ye. Se oubyen nèg yo angaje yo, yo fè kou a pou yo vin antre nan peyi a, tou vin fè okipasyon yo gen pou yo fè a, oubyen ke yo voye yon gwoup vin al dèyè moun yo si yo kidnape moun vrèman. Sa fè m di w sa frè m paske pa gen negosyasyon k ap fèt. Bagay 17 milyon dola p ap janm fèt vre. Paske daprè etik ameriken, daprè etik sòlda ke nou konnen, daprè kòd militè, pa gen bagay negosyasyon a bandi. E l p ap fèt ni an kachèt, li p ap fèt ni sou anba tab. Ou konn poukisa? Paske bagay la gentan pran lari. E Kongrè li menm li pral mande kote moun yo, kòman yo fè lage. Mèsi anpil. So sa vle di ke sa w konn di an, sa w konn di a li pral fèt. Nèg yo te, nèg yo bezwen antre nan peyi a, kou a, kou a tou fèt. Ok? Paske pa gen kòb k ap bay vre frè m. Ok? Se zafè fanmi frè m, epi pase bòn jounen. Mèsi anpil, mèsi anpil, mèsi anpil. Antouka, zafè fanmi, yo kanpe min. Madam, mesye, madam, mesye, mwen swete ke nou prete anpil atansyon a deba sa k ap fèt nan maten deba a. Lapolis. Paske deba k ap fèt la a. Pa nan negosye avèk. Pa bliye, pa bliye, madam, mesye, m swete ke nou pran sans deba n ap fè la a, donk sou tab, sou tab maten deba. Èske n sonje, mesye, lè yo te kidnape a, e, e, Montina rele sou telefòn Josué a. Èske n sonje lè yo te kidnape dominiken yo, sa n te di isi a? A wi. Depi ou negosye, ou ba yo kòb, ebyen se sa se vàn nan ou tou ouvè kounye a, y ap mal, yo pral chache etranje. Ou tou ouvri, kòrèk. Ebyen se sa. An nou swiv sa k ap pase la madan mesye. Tande byen madan mesye. An nou fè yon ti rapèl pou ou. Nan vag kidnapin k ap fèt nan peyi a, baz 400 mawozo yo klèman konfime ke yo kidnape tout kalite moun. E yo menm yo spesyalize nan kidnaping kolektif. E yo menm yo spesyalize nan fè de kidnaping kolektif. E yo spesyalize nan fè de kidnaping etranje tankou ayisyen. Dènye kidnaping 400 mawozo fè la, yo kidnape 17 misyonè ameriken e kanadyen. Pami yo gen timoun ladan yo. Pami ladan yo gen timoun. Yo mande 17 milyon dola a rezon de 1 milyon dola pa tèt pou yo kapab libere 17 misyonè yo. 2 jou aprè kidnapin nan, administrasyon Biden-Harris la touche de kesyon an, Depatman Deta depeche an ijans yon ekip du FBI an Ayiti aktyèlman ki sur le terrain. K ap travay de konsè avèk DCPJ. Avèk DCPJ. Avèk DCPJ. Par le biais de CCE ki se Cellule contre Enlèvement. Laprès entènasyonal, an palan de CNN, Washington Post, Al Jazeera, Fox News, TV5, France 24, mete pwojèktè l sou lanmò 100 jou, sou kidnapin sa a, madam, mesye, pratikman nan peyi a. Deba maten an, apati de enfòmasyon ke nou genyen, nou di w ke gon posiblite la pou gon deplwaman de twoup militè ameriken. Aprè denouman Aprè denouman sitiyasyon an. Swa malere. Oubyen erez. Oubyen erez. Ok. Paske nan kad yon kidnaping ki fèt, yon rak ki fèt. Te dosye kidnapin dè 17 mèsenè ameriken e kanadyen. Misyonè! E pa mèsenè papa! Dè 17 misyonè ameriken. E pa mèsenè papa! Mèsenè te vin touye Jovenel Moïse. Se misyonè ameriken. Menm lè krim nan te planifye kay meriken. Dè 17 misyonè ameriken e kanadyen, les négociations prendront le temps qu'il faudra, selon le FBI. Lanmò 100 jou, chèf du gang des 400 Mawozo, sous les projecteurs de la presse internationale. À quoi peut-on s'attendre? Le ministre de l'Intérieur, Mesye Litz Quitel, suivant yon interview ke l akòde a Wall Street Journal, Misye fè konnen ke moun yo trè byen, yo anfòm. Ok, mesye yo nan negosyasyon avèk FBI, avèk dcpj. Men se pa DC, se pa FBI k ap mennen dosye a. Il faut rappeler ça, hein. Se dcpj par le biais de cellule kont anlèvman ki toujou mennen dosye sa a. Cellule kont anlèvman, se li menm avèk d'autres experts anndan peyi a, ok, ki trè, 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 trè a cheval sou dosye sa a. CCE, la cellule kont anlèvman, ki toujou bay des résultats. Anpil fwa, moun yo remèt lajan. Se paske yo pa, yo konn vin pè tou. Moun yo konn pè pou yo pa touye. E pou ravisè yo pa touye moun yo. Men sa k gen la, Louko Désir, enfòmasyon! Information de dernière heure à l'émission Matin Débat. Chèf 400 Mawozo a rele Yonyon. Yonyon ki nan prizon. Ki nan prizon. Madam, mesye, Atansyon! Swiv Maten Deba, ann ale. Yonyon te nan prizon an 2020, lè yo te kidnape mesye fransè e konsò. Yo te kidnape, èske w raple w kidnaping ki te fèt, 400 Mawozo te kidnape fransè yo. Lè sa a, dcpj te an kontak dirèk avèk e t ap mennen kesyon an. Trè byen. Men te gen de presyon sou Palè Nasyonal. E nan moman an. Sou kidnapin fransè a. Kidnapin fransè a. Trè byen. Lè sa a, piske se Yonyon ki chèf gang nan, Lanmò 100 jou E nimewo 2 gang nan li ye wi. Men jodi a li vin nimewo 1. Jodi a li vin nimewo 1. Paske Yonyon nan prizon. Yonyon nan prizon. Trè byen. Sa enfòmasyon ye. Yonyon kondane a pèpetite. Men nan kounya la, negosyasyon, pa gon anyen k ap pase nan kesyon 400 mawozo, Yonyon pa okouran. Menm si l nan prizon. Menm si l nan prizon. Trè byen. Depi lajan an bay, yo voye pa l ba li. Anndan prizon. Anndan prizon. Donk mesye Yonyon, nan moman n ap pale la a, c'est un personnage très important pour cette enquête. L'enquête sur les 17 17 misyonè, wi. Misyonè. E se Yonyon ki fè pri 17 milyon dola. Sa di m la a? Yonyon ki fè pri 17 milyon dola, wi. Klè! Yonyon ki nan prizon aktyèlman la, wi. Yonyon se li menm k ap mennen deba la a. E Yonyon nan prizon, wi. Ou lè jwenn telefòn, bagay sa yo. Paske li fache, yo te woule l nan farin Louko Désir. Premye fwa yo te di l konsa ke y ap fè echanj. La nan liberasyon fransè a. Nan liberasyon fransè yo. Kòrèk. Te gon enfòmasyon ki te flite. Wi, wi, wi. Yo te gentan deplase l menm, mennen l dcpj pou te la kapab lage l. Trè byen. Wi, trè byen. Mesye Yonyon kanpe min nan moman n ap pale la. Donk aktyèlman la Yonyon ki nan prizon. Kanpe min. Li nan mitan negosyasyon pou libere 17 misyonè yo, madam, mesye. Se le ka. Ke 400 mawozo kidnape. Li di, Ti mari pap monte, ti mari pap desann. 17 milyon, 17 milyon, klè. E de fèt, mesye lanmò 100 jou kanpe min. Madan mesye. E y a des menaces de mort. Madan mesye. Sou kèk nan misyonè yo. Madan mesye. Information de dernière heure. La possibilité pou ta gen yon entèvansyon militè a pati de ce kidnapping, le kidnapping des 17 missionnaires américains et canadiens, pou ta gen yon entèvansyon militè, yon débarquement des troupes militaires américaines en Haïti, la possibilité est donc sur la table. La possibilité est sur la table. Est sur la table, madame, mesye. E Èske nou konprann? Ekoute, se nou menm k ap jwe a peyi a, jan m te di nou, nou k ap jwe a peyi a. Wè lanmò 100 jou. E m sot eseye rele lanmò 100 jou la, misye di l p ap pale. Paske maten nan maten deba m te vle ke lanmò 100 jou pale. Konn poukisa? Paske ou gen yon peyi jodi a la, fò n dakò se nèg sa yo k chèf peyi a. Yon nèg ki ka chita yon kote nan raje pou l ap fè ameriken mache, FBI mache, epi l ap tann 17 milyon dola nan men ameriken. Men se yon nèg pou n pale avè l wi kòm ayisyen. Konprann byen wi. Enben nan moman n ap pale a la, gen yon elikoptè k ap siwole zòn kote. Mesye 400 Mawozo ye a nan Kwadèboukè. Enben, mesye 400 Mawozo, yo pa briding non. Lanmò son jou kanpe min. Misye pa, misye di, misye klè sou kesyon, pa nan fè bagay FBI, CIA, se lajan l ap tann. 17 milyon. 17 milyon dola l ap tann li, se li, se kòb sa l ap tann la. E Yonyon di misye kanpe rèd. E se la n pral wè FBI. Madam, mesye, konprann byen. Pa bliye ke FBI sou dosye asasina prezidan Jovenel Moïse la. Ayayay. E jiska prezan, wè donk le rezilta des enquêtes menées par le FBI sur l'assassinat du président Jovenel Moïse. Men mentnan kounye a, lanmò 100 jou kidnape 17 misyonè ameriken, e FBI gentan debake nan peyi a, yo sou dosye kidnapin nan. Nou pral gade pou nou wè. Y ap mennen ankèt tou. Y ap mennen ankèt tou. Kòm asasina prezidan Jovenel Moïse la te fèt deja depi 3 mwa, nou pral gade si rezilta sa k ap fini avan. Ankèt sa ka fini avan. Si w panse w ap tann ankèt prezidan Jovenel Moïse. Men se yon kesyon priyorite, José. Priyorite. Men se yon kesyon, ekoute, bon, bagay la te kòmanse deja. Non, e sa ap fini. FBI ap. Tande, ou wè rezilta ankèt sa, l ap fini, l ap bay. E pa Jovenel la p ap janm fini. Ki bò? Sonje sa, madam, mesye. FBI sou dosye ankèt. Èske Jovenel se yon ameriken li ye? Asasina prezidan Jovenel Moïse la, sa gen 3 mwa. Jiska prezan, okenn rezilta. E menm FBI sa debake prese prese nan peyi a yè, avan yè, ok, pou vin negosye avèk baz 400 Mawozo pou liberasyon 17 mèsenè ameriken e kanadyen ke 400 Mawozo kidnape. E jodi a la, tout laprès entènasyonal mete pwojektè sou Lanmò 100 jou ki se chèf 400 Mawozo. Gon yon rezèvis o nivo de lame amerikèn ki gade lanonima. Lanonima. Atansyon, atansyon. Atansyon, wè. E ki vle gade lanonima. Lanonima. E ki ta vle plase yon mo. Ok. E paske l gon dènye, yon enfòmasyon de dènyè è ke l vle pataje avèk nou. Trè byen. Sou kesyon le déploiement des armées américaines en Haïti. Enfòmasyon, ki enfòmasyon genyen sou kesyon posiblite pou ta gen yon deplwaman de fòs amerikèn an Ayiti swit a kidnapin ki fèt pa la baz de 400 Mawozo ki kidnape 17 misyonè ameriken e kanadyen. Kòman nou ye? Byenveni a lemisyon Maten Deba. Hello? Wi, kòman nou ye? Byenveni a lemisyon Maten Deba. Ki enfòmasyon anplis ke w genyen sou kesyon posiblite pou ta genyen yon deplwaman militè? Wi, alo? Men sa k pase, e m salye nou mesye, m salye nou panèl la, m salye tout Ayiti. Se ke Mezon Blanch pa tèlman vle, se yon bagay ki kòmsi yo vle fè l sekrè, yo pa kòmsi vle anpil moun konnen sa. E ke konsènan de anplwa, entèvansyon militè, men y ap fè entèvansyon militè trè pwochènman la. Men, e ke daprè sa kongrèsmann nan te di, yo pa, pou yo pa bay okenn, okenn lajan, okenn kòb menm, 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 menm. Donk, E mesye, gen yon moun m pa vle site non li, misye di fòk ta gen yon bonbademan men e ke lavi, lavi 17, si y ap fè yon bonbademan, e ke lavi 17 moun yo kidnape yo ap an je. E yo pa vle pou yo. Donk Etazini pa vle bay lajan? Non, yo pa vle bay lajan, men yo pa vle bay lajan. Yo di fòk yo pran moun yo e ke san lajan epi lè fini tou, e ke e fòk yo, kòmsi yo pa vle, kòmsi pou anyen ta rive moun yo tou. Sa fè ke yo pa gentan anvayi deja la. Trè byen, trè byen, trè byen. Kontak k ap fèt. Trè byen. E ke, e gang, e chèf 400 Mawozo di ke li sèmante sou vi pa l, e li p ap bay lajan. I mean, fòk yo, fòk 17 milyon dola bay. Li p ap retire, li p ap mete. Wè, san wete yon yota. Wi, san wete, san mete, men e ke kesyon de presyon y ap vin ba li, pa gen sa pyès. Donk, sa la, administrasyon prezidan Biden nan nan yon sèl grenn soulye, donk jan yo konn di, e ke tèt nèg yo cho tankou vè lanp. E fanmi 17 misyonè sa yo, e mande, mande yo tousuit, prese, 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 prese. Donk, dans les jours à venir, e nou pa dwe, se dènye nouvèl 4 la, m panse ke se moman pou kesyon de kidnapin nan tou kanpe nan peyi a la, paske se pa ti bagay piti. Donk, m panse ke rete trè veyatif, ok, rete trè veyatif, e ke dans les heures à venir, oubyen dans les jours à venir, m panse ke ki pral fèt. Trè byen. Menm, trè byen, trè byen. Trè byen. Depi Fort Lauderdale, Florida. Mèsi anpil. Update, all right? Mèsi anpil. Bye bye. Mèsi anpil, kenbe la. Bon, vwala, ok. Antouka, si n konprann, anfèt, alò, si n konprann, si n konprann, e konprann byen, madanm, mesye. Yon zanmi ki di, lè mwen sonje tou gon rezidans, on tou gon kay k ap, alò, on rezidans k ap tann li la nan prizon Ozetazini. Ki bò sa? Non, misye pa nan bagay sa, monchè. Non, monchè. Li pa gen pwoblèm sa, non. Lanmò 100 jou pa nan bagay sa. Ou pa nèg rele lanmò 100 jou. Koute, koute. Madanm, mesye, ban m raple nou, ban m reprann sa nou sot pale la avèk oditè avize sa a de lemisyon Maten Deba. E se sa lenfòmasyon. Etazini klè sou kesyon an, yo p ap ba w yon dola. Yon goud. Yon goud. Alò, Etazini, tande wi. An nou bay enfòmasyon an. Wi. Etazini di ke yo p ap bay, yo deside pa bay yon dola, yon goud. Yo p ap negosye. Le gouvernement. Men nan, men chak moun sa yo gen fanmi. Tande mon frè. Ou ka pa manje bannann nan. Talè mon frè. Non men ba la pa nan kesyon fanmi. Men misyon, misyon, e pa misyon k ap mennen deba non. Ok. E pa, o depa se te misyon an. Lanmò 100 jou kanpe min. Lanmò 100 jou klè sou kesyon an, pa gen yon yota k ap manke nan kòb sa. 17 milyon dola klè. Sou tèt dada l. Kesyon moun ap vin bay presyon, se bay pa yo. An enpresyon? A. Donk, n ap, ann gade pou nou wè, n ap kwaze dwèt nou pou nou wè sa k pa pase pratikman nan kad dosye sa nan peyi a. Men kòm mwen di, n gon posiblite pou genyen yon debarkman de twoup militè ameriken sou kesyon sa. Enben, enfòmasyon se ke kote mesye 400 mawozo te kidnape misyonè yo, yo deplase yo al mete yo lòt kote. E askilpare FBI e dcpj gentan konnen donk ki bò moun sa yo ye. E nan moman la, lanmò 100 jou kanpe min. Dcpj, alò FBI poko gen enfòmasyon sa. Moun yo deja deplase nan moman n ap pale la. Deja, yo deplase yo. Yo deplase a moun yo. Deja ankò. Nan yon espas sekrèt. Sekrèt. Yo gentan deplase ankò. Moun yo deplase, redeplase, deplase, redeplase. E sesi di, FBI ak tout selil kont anlèvman an, la dcpj, pa gen enfòmasyon sa. Pa gen enfòmasyon sa. Klè. E lame amerikèn, si yo ta gen pou entèveni, y ap entèveni aprè liberasyon moun yo, oubyen aprè asasina. Paske yo Aprè, aprè, il fo di la posibilite. Gen posibilite pou asasine youn. Wi, non, non, lanmò 100 jou kanpe min. Non, tande. La, kanpe min. Lanmò 100 jou kanpe min. E yon yon, yon kanpe min tèlman min, li di nèg yo te woule l nan farin. Yon yon wi. Yon yon tèlman kanpe min, li di nèg yo te woule l nan farin. Nan liberasyon fransè a. Nan liberasyon fransè a. Ok. Ebyen fwa sa, fwa sa li menm. Pa nan radòt sa. Pa gen sa pyès. Bay dola. Dola. Dola sou dola. Dola sou dola. De dola. 17 milyon dola san manke yon dola. Nan moman y ap pale la, yon yon se kòb li l ap tann nan prizon. San manke yon dola. Yon yon di li menm li fin viv, yo kondane l a pèpetite, yo fè dil avè l, yo pa lage l, lajan l l ap tann nan prizon an. Klè. Madanm, mesye. E li kanpe min. Komin Kabarè, spesyalman nan Ti Tany, lè n leve kanpe, yo konn sa n peze. E lè n fòme vye n sou tè a, okenn moun pa ka kanpe anfas nou. Se yon fason ke pou n voye yon mesaj bay otorite yo, pou yo nou, pou yo fè yo konnen ke nou bezwen liberasyon misyonè sa yo. Lè Monsanto kenbe 17 misyonè, li mande 1 milyon dola ameriken pa tèt. Sa pwouve ke nèg yo gon bagay yo vle fè. Yo gon bagay yo vle fè avèk peyi a. Nou menm jèn, nou reyini la, lajenès Ti Tany espesyalman. Gen anpil òganizasyon ki reyini ansanm avèk nou. Nou bezwen liberasyon misyonè sa yo. Pa bezwen konn pa ki mwayen, pa ki fason, ki dil, ki sa y ap di ansanm avèk lanmò 100 jou. Sè ke nou menm nou bezwen liberasyon misyonè sa yo e prese tou. Se sa ke nou bezwen nou menm. Gen enfòmasyon ki ta fè kwè ke rès misyonè ki la yo prè pou yo kapab kite peyi a. Wi, se byen. Si m fè yon regwoupman, M fè yon regwoupman, m gen 20 moun avè m. Si yo pran 10 moun, sa rès 10 la pa pral rete. Yo pa oblije rete nan peyi a, se ke yo vle ale. Ale nan peyi a, doulè ap pi di pou nou. Pa bliye CAM sipòte Ti Tany anpil. Y ap fè wout ansanm avèk nou, yo fè grabyon avè nou, yo fè pon avè nou. Bagay Leta pa ka fè pou nou, se li y ap fè pou nou. Nou pa ka vle pou osi mesken, pou nèg yo pran peyi a, yo lage nan men bandi k ap feraye maten, midi, swa epi pou rès moun sa yo kite peyi a. Li p ap bon pou nou. Si yo kite peyi a, nan kisa nou ye? Ti Tany nou menm nan kisa nou ye? Nou voye lekòl pou nou, yo sibvezye nou avèk tout bezwen ke nou gen nan zòn nan, li p ap bon pou nou. Se ke nou bezwen, m pa konn pa ki mwayen, pa ki fason, ki antant ki pral genyen, se ke nou vle liberasyon 17 misyonè sa yo, se sa n ap revandike nan lari a jodi a. Wi, lekòl nou toujou peye alè. Depi tan manman nou mouri, manman mouri ke 5 pitit. Manman mouri ke 5